Ok, Rosa. Yo, nou pap ka lage piti an non, man. Pouch. Elimine piti an, wi, baz. Yo, piti, ou konn sa n pral fè pou ou la, man? Ou konn ou te di ou pa konn non sa. Ou wè sa, sa yon ti jwèt m ap imedyatman ki bon pou li. W ap tou ap tonbe, ou pral wè Jezi, ou pral wè gwo bagay, ou pral wè boul, ou pral wè Jet Li. Ou wè sa w potko wè nan vi w, ou pral wè. Lage piti an tande, men menm pa tande. Yon sèl bagay n ap fè. Se sèt bal. Sèt bal. Kat. Yo ki non sa? Ann rele manman l nou di manman sa. Ok, n ap pran dezyèm kòb sou manzè. Jan w te di m nan vre men, yo. M pa raple de kisa non menn, paske tèt la tèlman bouye menn. Patnè menn ki toujou ap bwase m te di w la menn. Yo, misye konplis nan bagay fou menn. Fè l konsa? Wi m fè l konsa. Sa k pase? Lè m ap gad videyo a m wè misye menn ki mennen nèg yo vin pran kòb la menn. A non grenn kou. Kounye a nan ka sa sa w ap fè, w ap fè revanj ou menm? Oh! Bon, ou gentan konnen revanj pa m nan sou bagay a pa l ye. Men kounye a la, ban m di w grenn bagay. Lè w rive kot misye, pa al moute sou li fè kòmsi w konn bagay yo non menn. Just poze w. Pase. Bon mesye, kot pap di m non menn fè la menn. Se dèyè a yo bò sa. Bon menm konn lokal la byen non menn, li gentan ap mache menn. Konn misye, mès misye sa yo bò sa. Bon sa w di w gen bezwen nou gen ti pawòl pou pale avè nou, sa k pase la? Di m non. Yo kote w te ye dat sa menm? A ou konnen m t ap vizite lokal la, bò sa. M pa ba manti lokal la vrèman rèd. Ou wè la? Bon sa kou wè lyon tap viv nan forè. Forè sèk mal moutre nou wi men. Non wè e bagay serye mesye. M konnen raje ti bagay m renmen anpil. Moun se pa si kote nap dòmi moun ka konn sa men raje a baz non. Sa e la tout dil pase. Men bon sa bon m di w, ou konnen chak moun nou kidnape papa n mete l yon kote. Bon nou pap kidnape moun met la non. Si n kidnape yon moun met la, li pap gen istwa a fanmi l ankò non bòs la. Finalman mesye, m rele nou la pou m di nou yon pawòl. Nou konnen kòb la gen GPS sou li mesye. Wi, ou te rele m ou di m sa bòs la. Jan w fè konnen kòb la gen GPS? O, mesye, m genlè bliye mesye. M fè tout kote nan peyi a wi mesye. M Brezil, m Mestik, m Etazini, m Kolonbi. Bon bagay, dènye kote m ale an Chin. Teknoloji a m konn sa byen. N ap pase mesye, sa n ap fè la menm? Enben. Bòs sa menm, m panse rele w rele nou an la menm, m panse peye w l ou vin fè wi bòs sa. Nèg pa gen anyen menm. Ou toujou sou lajan ou menm, ou toujou sou lajan menm. Bòs sa, gon ti dam m pral wè la bòs sa menm. Ou konn kiyès li p ap di non? Menm ke m pa konn si w ap la, si w p ap la. Sa, ade a. Mesye talè mesye. Depi ade a. Pran revanj ou sou misye. Si w montre l ou konn bagay yo, lè w rive l ka menm tou elimine w tou. Si w wè nèg la gen kè, li fè pitit ou yo kidnape l. Nèg rive nan nivo sa, li konprann l ap sipriye ansanm avè w, èske w pa bay kòb la, tout bagay sa yo. Nèg sa, fò pridan avè l anpil, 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 anpil. Kounye a la, mwen ou menm sa konn t ap fè. N ap al kote l. N al kote l, lè w rive, pa montre l ou konn anyen. Just poze yon solo. Ou wè sa m di w la? Menm si kòlè ta anvi moute w, anvi depale, just cool. Ok. M pap tèlman rete non. Sa w di m nan men, m ap fè l. Ou konn tout sa w di m, m ap fè l. Men ale, mwen ale. Anben ok frè m. Dakò cheri a. Pa gen pwoblèm menn. Figi ale nèt wi menn. Ah ou konnen menn. Ba la fè m male menn. Men n ap pale menn. Dakò cheri. Chak jou l ap tcheke moun nan. Chak jou l ap tcheke nèg la. Kounya l fè kidnape pitit li. Se ayisyen. M pa janm tande n ap plenyen pou fanmi nou. Nou pa gen fanmi mesye? Oh! Bòs la! Yo, bòs la, manman men kè m li ye, bòs la. Manti mesye, manti. Manti. So, m pap ba w manti. Pou n antre jou a, bòs la. Wè peyòl ou te fè avè m nan, e bay manm tou voye l wi. M tande, bon mwen k bòs men m ap jere sa men m tou gon fanmi men, m gon fwaye, m gon fanmi mesye. Oh, bòs la, bòs la, bon m di w tou bòs la, ou konnen gwo bagay m vle di w, ou konn gaz la ap desann, pandan gaz la desann nan, N ap fokis. N ap fè ti kanpe bay vòlè a. Chak kòb menm, nou pa menm gon ti fanmi andeyò menm pou n ap di, m ap voye tan sa bay mesye, kòb mwen pa gaspiye konsa non papa. Mwen pa gaspiye konsa mesye. Sa bòs sa di a e pa manti vre non menn, men malerèzman menn ti sè m nan li ka ba li men ti sè m nan pa isi menn. Sa k fè m la tou, e paske m ap mal viv ki fè m la. Kenbe ti sa nan men w, papa. Paske m pa gen moun. Ou konnen, yo, kenbe sa. Sa m kenbe l, e paske si s on moun ta kwaze m nan lari an, pou m defann mwen menm. E na di bòs sa pa fè pou nou. M pa plenyen lajan, Ou pa soti. Eh, bòs sa genlè fè kòb lakay li. Se pa nou k fè m fè kòb ankò, bann ti vòlè. Men lage pye nou non mesye. Kite m poze la pou m. Bòs sa. Nèg yo ap pote yon koutè ban mwen, e yo pa janm vin avè l menn. Oh, m tande bri machin nan men. Genlè nèg yo t vin la menn. Ban m tann yo menn. Avè l nan lakou an menn. Men men, konnen m deja pa fè moun konfyans. E nou de a m gen, e nou de a m fè konfyans. Men, wè la, ti kas sa menm. M pral mete, m pral fè l asosye avè l, epi pou m mete l nan pòch misye, nenpòt sa l ap di, pou m okouran de tout bagay. Ou konprann sa m ap di w la menn? Gade yon kou bòs sa konnen mesye, epi mwen m pa konn kou sa. Timoun yo pa ta ka konn bagay sa yo menn. E wè sa. Kèt! Ou genlè etidye pou bagay sa yo. Oh, timoun k ap viv Kolonbyen menn. Menm yo menm k di m. E depòte w ye. Tout bagay yo nèt m konnen yo menn. M pase Kolonbi, m pase tout kote menn. M konnen danje yo menn. Ebyen ok, w ap konekte. Epi w ap lage nan pòch misye epi pou tout sa l ap di, rive jwenn ou. M pa menm bezwen ta ba misye pou m mete l nan pòch li menn. Ebyen ok. Yo menn sa k pase menm, kote bèt nwè menn. M kite misye dèyè. Ti pijon k ap vole bagay menn. Èske w konprann menn sa m ap di w la menn? Li bèl. Yo bon menn. Dayè ou vin la menn, se paske m fè w konfyans ki fè m mennen w la. Wi. Wè menn. Wè nèg sa yo deyò a la y ap pale anpil menn. Gen pou wè sa e vwa p ap di non k ap pale konsa wi menn. Ta pase yon bal nan pye nèg sa yo wi menn. Oh, ou genlè frajil bòs la. Tande misye si m frajil, ou menm pa mache dwat pou wè menn. Bon, m fè w konfyans menn. Depi jodi a menn, m mèt, m pa di w nan baz la a 100 pou 100 non. Men nenpòt pwoblèm ou gen, ou mèt tcheke nou. Ebyen ok bòs la. Ay, premye fwa m fè yon moun konfyans wi papa. Tande sa m ap di w la menn. Menm de nèg ki avè m yo m pa fè yo konfyans. Tande sa m di w la menn. Ya. E kot nèg yo menn? Nèg yo chita pale anpil la la menn. Sa n gen n ap pale anpil konsa deyò a? A ou konnen bòs la, yon ti bagay nou t ap dyaloge la. M te di w ke fò m tire revanch pa m. Wi, ou te di m sa. M konn tout bagay deja. M te kidnape youn nan ti malandren yo papa. Nan sa kòb yo m kidnape nan wi frè. Tout kòb sa yo ban mwen. Bon kounya la, m panse tout bagay ap ok. M pa panse w kontan tou. Wi m kontan wi monchè. Ou gen kran ou fè kòsè aksyon sa. Oh sa m te di w. Fè m sezi wi. M te di w gentan di w sa pase m te di w ke fò m tire revanch pa m. Kounya la m ap ba w kòb pou fè egzamen an. Epi tou rès la m ap kite l si m bezwen gen lòt aktivite ok. Kounya m panse kounya w ap ka al fè egzamen nan semèn nan. Monchè ou antre w ba yon respò menn. Men mesye, met misye deyò non. Bòs la, ou konn tout bagay deja, n pa sèvi a trèt. E fè n tou di misye tou depi l trayi, elimine l. Non, misye konn sa deja monchè. Ay prensip de Bondye nan baz. Nenpòt lè w trayi baz. On bal nan tèt li e lè defann. Misye tou konn sa depi w nan baz e konsa trayi la mouri la li menm. Plat. Met misye deyò non. Epi pase deyò a la yon ti tchòk kòb nan men misye menn. Li gen dwa gen ti ledi menn l ap bay menn yo met deyò a sa menn. Bay. M wè misye rebèl menn pou misye vire menn pou m fon mouvman pou m met yon bagay nan pòch li m wè lè misye tankou moun ki pa fè m konfyans menn. M vire malgre li, m vire pa fè l konfyans. Map met misye atè papa pase lokal sa m gen la menm m pap kite lòt moun konnen menm konnen wè misye mouri. Epi m di w m gon bagay pou m di w wi. Kisa li la? Yè m te pale avèk tonton m nan li te di pou m vin kote l. Ebyen sa nap fè nou pral kote l? Wi nou pral kote l. Paske li di l gon bagay enpòtan pou li pale avè m. Ebyen de de pou bagay. Nou tou la, nou tou la pou ou. Ou kwè m te toujou sa. Menm jan ke map tire revanch pa m pou nou an. Fò m la pou ou tou cheri. Dakò cheri. Sa kèm pase la Kiki m pa janm wè. Paske ki toujou m pale Kaline de sè l la epi jis m te rive pou m wè si m te ka jwenn avè l, pou m te ka pale avè l non plis tou, paske m pa janm wè Kiki, men sa k genyen? Dezole cheri, vrèman vre, Kiki pa la non, depi aprè kidnapin nan, manman m te voye kòb ban mwen, m te regle afè paspò, bagay pati pou li. Kiki pa isit non cheri. Epi Kiki pa di m sa non si l ap vwayaje. Bon, gen petèt lè l rive l gen dwa rele w pou l di w sa. Ah mesye, jan m alèz ak Kiki menn, m panse Kiki t ap di m sa wi menn. Ebyen w konnen, peyi a yon vye peyi pa bon l ye menn, lè l rive l ap di w sa. Bagay la ban m tèt fè mal menn, paske aprè kidnapin nan vre sa ban m tèt fè mal anpil. Men m pa panse se konsa Kiki ta fè l. Ebyen w konnen, ou oblije. Ebyen ok. Men lè w rele l fò w salye l pou mwen wi. Pa gen pwoblèm cheri, m ap fè sa. M p ap rete non. Paske m gon bagay m pral jere la, dakò? Anben dakò cheri. Anben ok. Dakò. Yo men sa k genyen menn? M bezwen kontwòl ou lontan sa wi papa. Sa k pase menm? Yow, pou jan m zanmi w la gaye m konsa avèk pitit mwen an. Oh. Kijan m trayi w avèk pitit ou a Dayana? Yow, ou wè m konn sa m ap di a menn. M pa konn sa m ap di a non. Yow men, m pa pran nouvèl piti a menn. Men sa k pase menm? Ou te bay nèg yo kòb la? M bay nèg yo kòb la deja wi menn. Yo pa rele w al pran l menm? Yo poko janm rele m al pran piti a menn. Li pou m di l Kiki zanmi l nan te pase kote l, li di m pou m salye l pou li. Frè m nan nan peyi a, si m pa retire l la konsa l te gen dwa mouri tou wi. M tande Kiki nan vòlè, li nan gang, li nan kidnapin, yon pakèt vye zak malonèt l ap fè. Humm! Kote fè m te gentan retire l, li t ap yon wont pou fanmi an. Si l tounen yo manje l, sa se nan li menm. Nan doulè l. Antouka, m pa kwè l ap tounen nan vye peyi sa pou l vin mouri. Jan m tande y ap touye gang yo. M pa kwè l ap tounen. Yo, ban m di w yon ti bagay menn. È di pa gen okenn entèvansyon k ap fè pou mwen an piti a menn. È m konnen w nan lari a tout jounen menn. M pa ka fè anyen pou ou e m pa konn nan men kiyès li ye. Sa Kiki fè m mesye? Se jan m alèz ak Kiki menn tout sa m ap regle ak Kiki menn gad yon kaka men Kiki vwayaje m pa konn si Kiki vwayaje mesye. Aah mesye. Kiki lage tout chay yo sou do m mesye. Bon. Pa gen pwoblèm. M te pran Kiki pou yon bon moun bagay konsa. Menm lè l te rele m nan telefòn, m p ap pran apèl pou Kiki menm. Paske Kiki pa dwe fè m bagay sa menm. Ban m di w ti bagay menm. M p ap tèlman rete non menm. Bagay fò m ale menm. E bagay pitit sa tèlman domine m baz. Kòm e zanmi m ou ye menm. M te bezwen gen kontwòl ou pou m te mande w si w pa ka mennen yon ti enfòmasyon ansanm avè m.